Bonjou, bonswa tout moun. Se yon ti konsèy pou nou tout ki antre lakay yo. Kounya la nou pral pale w pa egzanp pou nou menm ki te Ayiti deja, ki te rete an pwovens, ki te rete, sa vle di nan nenpòt lòt pwovens yo an Ayiti. Li pa oblije pou n oblije al rete swa kapital oubyen nan vil Santiago paske vi a pi chè. Nou gen egzijans migrasyon ki nan kò nou k ap pede depòte nou, paske menm lè w ta gen paspò, ta gen viza, si w pa tcheke depi yo pran w, y ap depòte ou. Sa vle di ou abitye deja avèk vi a la kanpay lan, m ap konseye w pa egzanp chèche mwayen pou te ka vin rekòmanse vi w nan pwovens yo. Pwovens yo bay anpil avantaj. Avantaj m ka kòmanse konte pou ou ke yo bay, kay yo mwen chè. E sa vle di nenpòt ti komès ou ka fè, ou p ap twò bezwen gen egzijans, pa egzanp, si w ap veye lameri, ou ka pa egzanp, ou fè yon bèl espas, pa egzanp, ou lwe yon kay ki sou lari, nan menm pwovens lan, ou nenpòt ti kafeterya w fè, w ap fè ti kòb ou. Answit ou, pa egzanp, lè w nan mwayen, paske konn gen anpil tè ki vid, yo konn bezwen Ayisyen ki pou fè elvaj ladan l, ki pou plante nan tè sa yo. Kounye a la ou ka tou abite nan tè sa yo, epi kounye a ou pa pral peye kay, epi kounye a pandan w ap fè elvaj, ou achte poul ou, ou achte, ou fè ti fèm ou, w ap fè kòb. Avantaj ki gen nan pwovens yo ki pa menm jan avèk Ayiti, se ke ou pa bezwen enkyete w pou kouran, gen kouran, gen dlo, gen wout. Sa vle di li vivab. Li pi mal, pa egzanp, pou nou tout oblije al kwense kò nou nan santrevil kote n ap peye kay byen chè epi nou viv youn sou lòt, nan anpil Ayisyen oblije ap mize kò yon sèl kote, lè konsa n atire a imigrasyon pou l ka vin annuiye nou. Tan sa a, ann eseye wè, pa egzanp, si n ka pi entèlijan pase yo. Kote mwen ye la, se yon zòn yo di ki rele Lopez. Lè w fin kite, pa egzanp, Cemento de Cibao, ou kontinye, kontinye antre ladan. Se yon zòn ki vrèman bèl. Sa vle di gen mwayen pou ka siviv ladan l san w pa bezwen al kwense kò nou, san n pa bezwen al kwense kò nou nan kapital la. Pa egzanp, ou menm medam yo, an pwovens lan gen bon bagay ou ka fè. Gen anpil dominikèn ki konn bezwen mete fo cheve. Ou ka penyen yo avèk très. Sa vle di ou ka al travay kay moun yo, moun yo ap peye w. Lè m di nou la, se gen bann gran rezidans nan moman sa ki konn bezwen moun pou travay ansanm avè yo. Sa vle di gen anpil mwayen ke nou ka rive siviv. Pa fè erè sa. E lòt bagay ankò ki genyen nan penpòt kote w ap viv Sendomeng, w ap jwenn lekòl. W ap jwenn lekòl leta, yo pa pral twòp egzije w pil papye yo ka mande w si se nan yon lekòl ki nan yon santrevil. Sa vle di lavi a pi fasil. Pi fasil, pi fasil, pa pi fasil. Lontan pa t konn ap vrèman depòte moun lè wikenn. Kounye a menm lè wikenn, y ap depòte moun. Donk, se mete entèlijans sou nou, pran bòn desizyon, fokis dekwa si nou gentan deyò pou nou wè kò pou nou siviv, dekwa pou nou pa kite imigrasyon ap pran nou, pa oblije pran lòt kòb pou nou remoute ankò. Epi lòt bagay m ap toujou di nou, se lefèt ke nou gentan deside rete isit, menm si se pa 1000 peso, rasanble kòb nou, mete l yon kote, si w potko gen paspò, fè paspò dabò, eseye mete viza an atandan ou kontinye sanble kòb ou pou n ka gen rezidans. Nenpòt peyi a, si w bezwen alèz, se chèche gen rezidans nan peyi a. Chèche gen rezidans nan peyi a, lè sa bank ap prete w, koperativ ap prete w, y ap finanse kay pou ou, w ap pi fasil. Epi aprè 5 ane ou fin gen rezidans lan, ou fin gen l e pèmanan, ou ka menm deside pou w ka menm vin citizen. Sa vle di, jwèt la nan men nou, deside pou nou konn kòman n ap aji, de kòman nou ka pa sòti pèdan si n ap viv Sendomeng, men omwen pou nou ka rekipere tout kòb nou ka rekipere pou lavi nou ka chanje. Brèf, se sa m te pote pou nou. Se te yon ti konsèy pou nou tout ki t lakay nou. A la prochèn!